Mwen rele Youssef Makele Pierre. Jodi a m vin prezante w yon bèl videyo. Videyo sa, li enteresan, li bèl anpil e li itil. Nan videyo sa m vin montre w kòman w ka anpeche moun ajoute nan gwoup WhatsApp. Men avan sa, pase sou channel Youssef Makele Pierre a, jan w ap wè l lan la, gen anpil lòt videyo jan w ap gade l lan la ki enteresan, ki itil. Videyo sa yo m kwè ou gen bezwen yo. Se videyo sou Facebook, sou WhatsApp. M fè sa ki pi popilè yo, sa ki pi itil yo. Ok. M pral montre w kòman pou anpeche moun ajoute w nan gwoup WhatsApp san otorizasyon w. Paske souvan, moun nan, li pa zanmi w, li pa fanmi w, ou pa menm konn moun nan, se rete w rete w wè l ap ajoute w nan gwoup WhatsApp. Ou pa konn si se fi, si se gason. E dèfwa, gwoup sa yo se gwoup ki pa nan stil ou, gwoup ki pa nan fason, gwoup ou pa ta swete ke yo ladan. Paske lè w rantre nan gwoup ou pa konn moun yo, se rete w rete w wè nan gwoup. Ebyen, si w ap gade videyo sa, ou pral konn kijan pou w jere sa, pou sa pa rive w ankò. Se ou menm ki pral chwazi, ou menm k ap alèz pou konn nan ki gwoup w ap ye. Depi w ap gade videyo sa, konnen pwoblèm ou rezoud. Se pou sa, se mwen menm ki fè pi bon videyo yo, se mwen menm ki fè videyo ki pi itil yo, ki pi enpòtan yo. Rete kalm, m pral montre w kòman pou jere sa, pou moun pa ajoute w sou gwoup WhatsApp si ou pa gen nimewo moun sa nan kontak ou. Ok, byen fasil nou pral fè sa la. W ap rantre nan WhatsApp, ok. Ou rantre nan WhatsApp. Gade anlè a dwat, nan 3 ti pwen yo, ou pral klike ladan l pou w ka rantre nan paramèt lan. Ok, ou wè paramèt anba nan lis anba nèt, ou klike nan paramèt. Ok, ou ki kote ki make kont. Sa vle di kont WhatsApp, ou klike ladan l. Konfidansyalite. Premye opsyon an ki gen ti kle a kote, ti kadna a kote l la. Ou klike nan konfidansyalite. Ou tou wè ti kadna. Ok. Kounye a w ap desann nan lis anba, w ap desann lis la, w ap wè kote ki make gwoup la. Epi anba gwoup la gen tout le monde. W ap klike ladan l. Se la w pral jere tout bagay yo. Lè w klike ladan l la, ou wè l sou tout le monde, kounye a w pral mete l sou mes contacts. Sa vle di se sèl moun ki gen kontak ou ki ka ajoute w nan gwoup WhatsApp. Si ou ta renmen nan lis moun ki gen kontak ou yo, nan lis moun, nan lis kontak ou yo, pou yo pa mete, w ap seleksyone moun. Pa egzanp, Albert, m ka chwazi Albert, m di pou Albert pa mete m nan gwoup. Ok. Men kòm m p ap fè sa, m ap tounen. M pral mete l sou mes contacts. Sa vle di sèl moun ki gen kontak mwen ki ka ajoute m nan gwoup epi m fè tèmine. Lè m fin fè mes contacts la, m fè tèmine pou fini. Ok, mèsi. Tchaw, m kwè ou jere tout bagay nòmal avè.